Vila de Dye. Nou di, nou salye premyèman chèf deta peyi a, Mesye Jovenel Moïse. Nou salye premye minis lan, Normil e nou, Rameau. Nou salye dirèkteman minis jistis la. Nou salye chèf gouvèneman an. E nou salye tout otorite piblik ki gen nan peyi a. E nou salye tout polisye ki gen dirèkteman nan peyi a. E n ap di pou bisantenè a. Bisantenè se yon kote, kote ke tout moun konnen pase bisantenè a. Se yon kote tout moun konn vin pran van ladan alepòk. Jounen jodi a la, pouvwa peyi a gate estrikti bisantenè a. Nou mande premyèman, gen yon gè antre baz Pilat avèk Vila Dye. Alò, baz Pilat nan gè avèk Vila Dye, men Vila Dye pa nan gè avèk baz Pilat. Paske nou pa nwi baz Pilat. So sèlman, popilasyon an sipoze viv selon jan pou yo viv. Nou pa an afè avèk baz Pilat. Alò, si yo di devan an, machin pa pase, Vila Dye pa responsab. Paske nou menm nou pa fou, nou pa tire konsa konsa. Nou dorije rete nan baz nou. Kounye a ke lè nèg yo yo menm yo vin fè masak nan zòn nan, yo rantre nan zòn nan y ap touye moun, men nou menm tou nou pa ka kite nèg yo vin touye nou anndan. Kote ke nèg sa yo te fè yon masak yo vin fè 17 jen 2017, nan 2019, nèg sa yo tiye anviwon 103 moun. Yo tiye yo, yo boule yo, antre kay moun, boule kay moun, pran matla mete sou moun boule. Nou te fè laprès vin vize pwoblèm Vilaj de Dye. Men yo fokis sou Lasalin, toutan yo di masak Lasalin. Mesye, sa t fèt anndan Vilaj de Dye a? Lè fè 4 fwa pli sa t fèt anndan Lasalin nan. Alò, moun Lasalin yo menm, yo gen moun nan peyi a, yo gen ansyen chèf deta ki an favè pèp Lasalin. Men Vilaj de Dye, yo pa gen chèf deta ki an favè yo, nou pa gen senatè, nou pa gen depite, nou pa gen majistra. Men m ap di Jovenel Moïse, sèlman, jan tout moun te vote l la, Vilaj de Dye te vote l an mas tou, paske nou pa t gen lòt lidè. Paske travay Jovenel Moïse, plan li te genyen an, kanpay li a, pa t gen prezidan te genyen l. E sa k fè popilasyon an vote l an mas. Men jounen jodi a la, li pa ka lage pou, e m konnen direktè depatmantal Lwès la, mesye Mario, se nèg ki pi serye. E se yon nèg m panse ke Jovenel ta bay direktè polis la. Men malerezman, li genlè pa t gen bon kolòn. Se yon nèg ki pi serye, ki pi onèt. Mesye Mario, direktè depatmantal Lwès la, ki anndan de yo k ap dirije Lwès la. On sèl bagay, jan lapolis akonpanye avèk baz Pilat la, popilasyon Vilaj de Dye mande pou lapolis separe yo separeman avèk baz Pilat. Baz Pilat se yon ekip ilegal, lapolis se yon vwa legal li ye, fòk direktiveman li rete pou kont li. Paske nou menm, Vilaj de Dye tou, menm nèg ki genyen zam lan tout tande moun. Paske si popilasyon an di Vilaj de Dye, fòk zam sa yo bèbè. Si yo pa vle bèbè l nou menm, n ap fè lapolis arete yo nou menm. N ap fè lapolis arete yo. N ap akonpanye avèk lapolis pou lapolis arete yo. Se pou Vilaj de Dye depoze zam yo a yo, menm jan tou pou lapolis fè baz Pilat la yo antre zam pa yo a. M pa di yo fè yo antre yo pou di yo a ke kache yo mete yo nan yon tou. Si moun, si ènmi vin atake yo tou, sa ka rive yo ka rale zam yo a. Men se pou lapolis di baz Pilat, si Vilaj de Dye di se yo, se nou menm ki pwoblèm nan, enben, ann depoze zam nou an, met zam nou an lakay nou. Ban m gade m wè si se nou menm ki pwoblèm nan. Paske pwoblèm nan toujou baz Pilat. Baz Pilat se yon baz ki rize anpil. Li vin la, vin la, pati bwat chèn nan la, li pran M14 li la, li fè 3 bal, 4 bal. Apre sa, l kache yon kote. Li kache yon kote. Men, si nèg la kouche lakay li, ou vin tire. Men fò l gade tou kiyès k ap tire a. Si se pa li menm ki tire. Men nou mande pou lapolis, li gen pou devwa pou l fè sikilasyon la a, menm lè 2 ou 3 grenn, pou l kanpe jan tout polisye kanpe nan tout kafou ki genyen. 3 grenn polisye, 2 grenn polisye kanpe, fòk 2 grenn polisye tou kanpe devan pòtay la tou. Pou yo fè sekirite, pou yo fè va e vyen. Paske si yo ap konprann avèk baz Pilat la, nou p ap ka idantifye kiyès ki bon polisye a, kiyès ki move polisye a. Men nou mande pou lapolis pran responsabilite l, oubyen chèf deta, oubyen minis jistis la, oubyen direktè de lapolis la, pou l di polis pa konn byen ansanm avèk vòlè. Lè nèg la se chimè w ye, w ap chèche chimè w avè pou byen. Polis la se yon vwa legal li ye. Paske si nèg ap kouri dèyè mwen menm, m wè cha a, fò m kouri m al kot cha a mwen menm. Fò m kouri m al kote l. Ou konprann? Lè m rive devan l lan pou m di konsa ke dirèkteman mwen ekip bandi k ap tire dèyè m. Jounen jodi a lè m kouri kot cha kounye a, kouri kouri dèyè chimè ankò. Kounye a lè m rive kounye a m pote tèt m pa chimè tire m. M mande pou gouvèneman an pran responsabilite l pou l di konsa ke mwen menm, mwen pa annafè avèk vakabon. Ou se vakabon, rete nan wòl vakabon. Paske gen polisye dirèkteman, nèg yo, nèg Pilat yo di, yo konn pote kòb ba polisye yo devan an, ba cha a. Yo fè resèt pòtay, e sa yo di. Zanmi yo, sa zanmi yo di. Yo di pa ke yo menm sa k fè yo gen popilarite sa konsa, se paske lè yo fè resèt, yo ba polisye yo kòb. Men m konnen ke Leta peye polis nasyonal la. Polis nasyonal la pa ka visye ap dè ti kòb nan men vòlè. Lè w ap pran kòb nan men vòlè tou, e vòlè w ye tou. M swete ke dirèkteman fò polis la ranmase karaktè li, pou l konnen ke li menm, Leta an plas la peye l pou l fè yon djòb, pou l pwoteje e sèvi. Mèsi. Se kijan ouvèti lekòl la ye pou nou nan baz Pilat? Non, e pa baz Pilat non, nou se vilaj. Vilaj de Dye. O nivo de Vilaj de Dye, disi lendi, tout timoun gen otorizasyon legalman pou y al lekòl san krentif. Sof sèlman, nou pa konnen si baz Pilat ap pral touye yo deyò. Men nou menm, menm lè timoun ki soti Kòkdò, ki soti anndan tout kè baz Pilat la, si yo te vle te pase anndan Vilaj de Dye. An ki sa, si nou gen dlo, si nou gen ti bonbon, n ap fè yo kado. Sa vle di nou pa gen pwoblèm avèk. Non, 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 nou pa gen pwoblèm avèk pèsonn moun non, avèk baz Pilat. Se sèlman nou gen pwoblèm avèk tire, y ap tire inosan. Paske moun yo tire, yo ap tire sou yo. Paske yo pè yo. Paske nèg ki gen zam ba yo, m pa gen pwoblèm avè yo non, si y ap goumen avèk nèg ki gen zam, yo tire nèg ki gen zam ba yo la sa. Men ti inosan ba yo vag. Bay inosan yo vag. Vilaj de Dye. Nou di, nou salye premyèman chèf deta peyi a, mesye Jovenel Moïse. Nou salye premye minis lan, Normil Rameau. Nou salye dirèkteman minis jistis la. Nou salye chèf gouvèneman an. E nou salye tout otorite piblik ki gen nan peyi a. E nou salye tout polisye ki gen dirèkteman nan peyi a. E n ap di pou bisantenè a. Bisantenè se yon kote, kote ke tout moun konnen pase Bisantenè a. Se yon kote tout moun konn vin pran van ladan alepòk. Jounen jodi a la, pouvwa peyi a gate estrikti Bisantenè. Nou mande premyèman, gen yon gè antre baz Pilat avèk Vilaj de Dye. Alò, baz Pilat nan gè avèk Vilaj de Dye, men Vilaj de Dye pa nan gè avèk baz Pilat. Paske nou pa nwi baz Pilat. Sof sèlman, popilasyon an sipoze viv selon jan pou yo viv. Nou pa annafè avèk baz Pilat. Alò, si yo di devan an, machin pa pase, Vilaj de Dye pa responsab. Paske nou menm nou pa fou, nou pa tire konsa konsa. Nou dorije rete nan baz nou. Kounye a ke lè nèg yo yo menm yo vin fè masak nan zòn nan, yo rantre nan zòn nan y ap touye moun, men nou menm tou nou pa ka kite nèg yo vin touye nou anndan. Kote ke nèg sa yo te fè yon masak yo vin fè 17 jen 2017, nan 2019, nèg sa yo tiye, yo tiye anviwon 103 moun. Yo tiye yo, yo boule yo, antre kay moun, boule kay moun, pran matla mete sou moun boule. Nou te fè laprès vin vize pwoblèm Vilaj de Dye. Men yo fokis sou Lasalin, toutan yo di masak Lasalin. Men se sa k fèt anndan Vilaj de Dye a. Lè fè 4 fwa pli sa k fèt anndan Lasalin nan. Alò, moun Lasalin yo menm, yo gen moun nan peyi a, yo gen ansyen chèf deta ki an favè pèp Lasalin. Men Vilaj de Dye, yo pa gen chèf deta ki an favè yo, nou pa gen senatè, nou pa gen depite, nou pa gen majistra. Men m ap di Jovenel Moïse, sèlman, jan tout moun te vote l la, Vilaj de Dye te vote l an mas tou, paske nou pa t gen lòt lidè. Paske travay Jovenel Moïse, plan li te genyen an, kanpay li a, pa t gen prezidan te genyen l. E sa k fè popilasyon an vote l an mas. Men jounen jodi a la, li pa ka lage pou, e m konnen direktè depatmantal Lwès la, mesye Mario, se nèg ki pi serye. E se yon nèg m panse ke Jovenel ta bay direktè polis la. Men malerezman, li genlè pa t gen bon kolòn. Se yon nèg ki pi serye, ki pi onèt. Mesye Mario, direktè depatmantal Lwès la, ki anndan de yo k ap dirije Lwès la. Yon sèl bagay, jan lapolis akonpanye avèk baz Pilat la, popilasyon Vilaj de Dye mande pou lapolis separe yo separeman avèk baz Pilat. Baz Pilat se yon ekip ilegal, lapolis se yon vwa legal li ye, fòk dirèkteman li rete pou kont li. Paske nou menm, Vilaj de Dye tou, menm nèg ki genyen zam lan tout tande moun. Paske si popilasyon an di Vilaj de Dye, fòk zam sa yo bèbè. Si yo pa vle bèbè l nou menm, n ap fè lapolis arete yo nou menm. N ap fè lapolis arete yo. N ap akonpanye avèk lapolis pou lapolis arete yo. Se pou Vilaj de Dye depoze zam yo a yo, menm jan tou pou lapolis fè baz pilat la yo antre zam pa yo a. M pa di yo fè yo antre yo pou di yo a ke kache yo mete yo nan twou. Si moun, si ènmi vin atake yo tou, sa ka rive yo ka ale zam yo a. Men se pou lapolis di baz pilat, si Vilaj de Dye di se yo menm, se nou menm ki pwoblèm nan, enben, ann depoze zam nou an, met zam nou an lakay nou. Ban m gade m wè si se nou menm ki pwoblèm nan. Paske pwoblèm nan toujou baz pilat. Baz pilat se yon baz ki rize anpil. Li vin la, vin la, pati bwat chèn nan la, li pran M14 li la, li fè 3 bal, 4 bal. Apre sa, l kache yon kote. Li kache yon kote. Men, si nèg la kouche lakay li, ou vin tire. Men fò l gade tou kiyès k ap tire a. Si se pa li menm ki tire. Men nou mande pou lapolis, li gen pou devwa pou l fè sikilasyon la a, menm lè 2 ou 3 grenn, pou l kanpe jan tout polisye kanpe nan tout kafou ki genyen. 3 grenn polisye, 2 grenn polisye kanpe, fòk 2 grenn polisye tou kanpe devan pòtay la tou. Pou yo fè sekirite, pou yo fè va e vyen. Paske si yo ap konprann avèk baz pilat la, nou p ap ka idantifye kiyès ki bon polisye a, kiyès ki move polisye a. Men nou mande pou lapolis pran responsabilite l, oubyen chèf deta, oubyen minis jistis la, oubyen direktè de lapolis la, pou l di polis pa konn byen ansanm avèk vòlè. Lè nèg la se chimè w ye, w ap chèche chimè pa pou byen. Polis la se yon vwa legal li ye. Paske si nèg ap kouri dèyè mwen menm, m wè cha a, fò m kouri m al kot cha a mwen menm. Fò m kouri m al kote l. Ou konprann? Lè m rive devan l lan pou m di konsa ke dirèkteman m wè ekip bandi k ap tire dèyè m. Jounen jodi a lè m kouri kot cha kounye a, kouri dèyè chimè ankò. Kounye a lè m rive kounye a m pote tèt m pa chimè tire m. M mande pou gouvèneman an pran responsabilite l pou l di konsa ke mwen menm, mwen pa annafè avèk vakabon. Ou se vakabon, rete nan wòl vakabon w. Paske gen polisye dirèkteman, nèg yo, nèg pilat yo di, yo konn pote kòb ba polisye yo devan an, ba cha a. Yo fè resèt pòtay, e sa yo di. Zanmi yo, sa zanmi yo di. Yo di pa ke yo menm sa k fè yo gen popilarite sa konsa, se paske lè yo fè resèt, yo ba polisye yo kòb. Men m konnen ke leta peye polis nasyonal la. Polis nasyonal pa ka visye ap dè ti kòb nan men vòlè. Ou konprann? Lè w ap pran kòb nan men vòlè tou, e vòlè w ye tou. M swete ke dirèkteman fò polis la ranmase karaktè li, pou l konnen ke li menm, leta an plas la peye l pou l fè yon djòb, pou l pwoteje e sèvi. Mèsi. Se kijan ouvèti lekòl la ye pou nou nan baz Pilat? Non, e pa baz Pilat non, non, nou se vilaj. Vilaj de Dye. O nivo de Vilaj de Dye. O nivo de Vilaj de Dye, disi lendi, tout timoun gen otorizasyon legalman pou y al lekòl san krentif. Sof sèlman, nou pa konnen si baz Pilat la pral touye yo deyò. Men nou menm, menm lè timoun ki sòti Kòkdò, ki sòti anndan tout kè baz Pilat la, si yo te vle te pase anndan Vilaj de Dye. An ki sa, si nou gen dlo, si nou gen ti bonbon, n ap fè yo kado. Sa vle di nou pa gen pwoblèm avèk. Non, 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 nou pa gen pwoblèm avèk pèsonn moun non, avèk baz Pilat. Se sèlman nou gen pwoblèm avèk tire, y ap tire inosan. Paske moun yo tire, yo ap tire sou yo. Paske yo pè yo. Paske nèg ki gen zam pa yo, m pa gen pwoblèm avè yo non. Si y ap goumen avèk nèg ki gen zam, yo tire nèg ki gen zam ba yo la sa. Men ti inosan ba yo vag. Bay inosan yo vag.